Tout ekip ki te nan poul Ayiti an sipoze elimine. Jodi a la, m pa konnen si se Bondye la ki fè Brezil pase anba woulo konpresè Japon an, men Mawòk kounya la li pral jwe la, li sipoze elimine. Tout ekip ki te jwe nan bagay Ayiti yo nèt sipoze pase. Konprann? Brezil ou pa pran la, men Mawòk ou sipoze elimine. Klè! Mawòk ou sipoze elimine. Paske nòmalman, e nou menm ansanm avèk FIFA met ansanm pou nou vòlè Ayiti match yo, bay gòl, boul te gentan soti epitou ou tande gòl, men jodi a la mwen menm antanke Ayisyen, Mawòk ou sipoze kite konpetisyon. E jan m ap gade talè a la, gade kijan Almany sot pèdi. Gade yon koup di mond djab pou Paragwe soti kote l soti l elimine Almany. E si tèlman ou moutre w lè w gen non w se yon lòt bagay. Almany manke pase wi. Si se pa vye jwè Bayern Munich lan la k rate penal sa. Ooh, gade yon koup di mond djab mesye. Bon, di m non, èske w te panse koup di mond sa t ap parèt konsa devan w lan? Èske w te panse koup di mond la t ap parèt devan w konsa jan w ap gade la, Paragwe ap elimine Almany? Bon, m sezi. Ban m avi pa w nan kòmantè a paske jodi a la fòk Mawòk elimine.